kòmanse mache sou yon mòn abandone. Mwen te fin pèdi, pa t genyen espwa ankò. Lè mwen t ape mande ki kote m ta dwe ale, Jezi, bon Sovè m nan, delivre m, li sove m. Mwen te santi lè sa yon men ki te touche m, yon vwa ki di, Pitit mwen, vini jwenn mwen, mwen va sove w. Se te depi lè sa lavi m tou transfòme. Jezi, bon Sovè m nan, delivre m, li sove m. Non, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Se devan m ap avanse jouktan Jezi vini chèche m. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Se devan m ap avanse jouktan m jwenn laviktwa. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Se devan m ap avanse jouktan Jezi vini chèche m. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Se devan m ap avanse jouktan m jwenn laviktwa. Kounye a mwen sove, alelouya, m pitit Bondye. Mwen lave nan san Kris, mwen pa menm moun nan ankò. M ap rete ak lafwa jouktan Jezi vini chèche m, pou m al rejwi nan bonè ki p ap janm fini. M ap rete ak lafwa jou Jezi vini chèche m. Wi, nou dwe mete lafwa nou nan Jezi, paske li pa lwen pou tounen, daprè sa n ap tande, sa n ap wè. Nou salye chak zanmi nou yo, chak moun ki abòne avèk nou nan chanèl la. Nou santi nou kontan pou nou salye ou. E ou menm, si w ponkò fè sa, n ap mande w pou w kapab fè sa, pou w kapab jwenn tout videyo yo n ap lage chak maten. Wi, nou p ap tounen, daprè sa ki gen deyò a, nou pa ka tounen ankò. Olye pou nou tounen, an nou pike pou pi devan paske se devan batay la ye. N ap kontinye chante avan menm pou nou kapab lapriyè Bondye ki gen tout pouvwa a. Mwen p ap tounen, se devan m ap avanse jouktan m jwenn laviktwa. Non, non, mwen p ap tounen. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Se devan m ap avanse jouktan Jezi vini chèche m. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Non, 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 mwen p ap tounen, mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Se devan m ap avanse jouktan m jwenn laviktwa. Ô jour béni, jour de victoire, que je ne saurais oublier. J'ai vu le roi. Wi, an nou an avan avèk kouraj, avèk anpil espwa pou n ap avanse, paske Mèt nou an pa lwen pou vin chèche nou. Maten an, avan menm nou priye, n ap poze yon kesyon a chak moun ki jwenn chans pou tande nou. Si nou ta poze yon kesyon, nou ta di, kiyès moun ki pa janm tante? M kwè repons lan, tout moun t ap reponn, pa gen moun ki pa tante. Byensi se sa tout moun t ap reponn, paske pa gen moun ki pa tante, tout moun tante, tout moun tante. Li genyen tante e li genyen peche. Sa yo, li gen yon diferans antre peche avèk tante. Men pou tantasyon an li, pa gen moun ki ka di yo pa tante. Se tout moun ki tante. Ebyen, kòman nou kapab pote laviktwa sou tantasyon? Se sa nou pral pale nou, kòman nou ka pote viktwa sou tantasyon. Paske menm Jezi, Jezi te tante. Lè w li nan Matye chapitre 4, ebyen Jezi te tante, pandan Jezi te tante, ebyen, men Jezi li menm li pa t tonbe nan tantasyon. Nou gen egzanp ankò, Jozèf, Jozèf te tante lakay Potifa, men li pa t tonbe nan tantasyon. Lè nou li Jenèz 39, y ap ban nou tout istwa kòman ke Jozèf li menm li pa t lese tonbe nan tantasyon. Ebyen, li genyen, m pral pale nou jodi a, kat bagay. Ebyen, si w pratike bagay sa yo, ou p ap tonbe nan tantasyon fasil. Premye bagay la, pou w kapab pratike pou w pa tonbe nan peche, se mennen yn vi de priyè. Di moman ke w ap mennen yon vi de priyè, ou an kominikasyon dirèk avèk Bondye, ebyen sa ap ede w anpil pou w pa tonbe nan tantasyon. Paske Jezi li menm, lòske li te Jetsemane, li t ale lapriyè, li te vin jwenn disip yo ap dòmi, ebyen li te di disip yo, pa dòmi tande! Lapriyè fò pou nou pa tonbe anba tantasyon, paske lespri nou byen dispoze, men kò nou fèb. Li di disip yo se pou yo rete nan priyè. Se pou yo toujou lapriyè. Ebyen lapriyè, depi di moman ke n ap lapriyè, nou p ap tonbe nan tantasyon. Dezyèm bagay pou nou fè pou nou pa tonbe nan tantasyon, se pou nou kapab gen kèk kote nou dwe evite yo, nou dwe elwanye yo pou nou pa tonbe nan peche. Pa egzanp, si ou menm se yon moun ki te konn fimen, men gras Bondye, Bondye fè w pa fimen ankò, ebyen ou pa kapab rete nan lokal kote moun ap fimen, se la pou chita, w ap pran sant lafimen an, tout lide w ap di se pou w al pran yon kout ou. Si w te konn bwè, ou pa bwè ankò, ou pa ka chita sou yon tab, se la tout moun ap bwè. Ebyen ou menm w ap tonbe nan tantasyon, w ap anvi bwè tou. Gen kèk bagay, etanke kretyen, ou pa dwe ap gade ak zye w. Si w ap plede gade, w kanpe w ap gade, w ap tonbe nan tantasyon. Se pou nou evite bagay sa yo, pou nou pa tonbe nan tantasyon. Ebyen, twazyèm bagay ki kapab fè pou nou pa tonbe nan tantasyon, se pou nou toujou ap site pawòl Bondye, ap repete yo nan bouch nou. Lè sa nou p ap tonbe nan tantasyon, menm jan lòske Jezi li menm, Satan te vin tante l, e lè nou li nan Matye 4, ebyen, nan vèsè 10 la, Jezi te reponn Satan, li te di, Retire kò ou sou mwen, Satan, paske men sa ki ekri, Se Mèt la, Bondye nou an, sèlman pou nou adore, li menm sèl pou nou sèvi. Wi, se sèl Bondye pou nou sèvi, se li pou nou adore. Li kouri dèyè Satan avèk pawòl la. Ebyen, si nou toujou ap li pawòl la, ebyen, ak pawòl la, n ap kouri dèyè tantasyon. Ebyen, David li menm li te repete pawòl sa tou. Li di, M ap sere pawòl la nan kè mwen, afenke pou m pa tonbe nan peche. Ou wè, l ap sere pawòl la nan kè li, ebyen, desòtke pou l pa tonbe nan peche devan Bondye. Katriyèm bagay pou nou fè pou nou pa tonbe nan peche, lè nou li nan Jak chapitre 5 vèsè 16, se pou nou konfese peche nou yo youn bay lòt. Se pou youn lapriyè pou lòt, pou nou kapab geri. Lè yon moun ap viv dwat devan Bondye, lapriyè moun sa a gen anpil pouvwa. Ou wè, li enpòtan lòske nou len ap priye pou lòt. Pafwa moun nan fèb, li santi li pèdi fòs, li pa ka priye sitou lè l malad. Men di moman ke li jwenn yon frè, yon sè priye pou li, li enpòtan pou l pran fòs. Li enpòtan, Jezi di se pou nou len priye pou lòt, se pou nou len konfese bay lòt. Lòske w fè moun nan yon bagay, ebyen ou dwe ale devan pou al konfese, pou mande moun nan padon. Lè sa a, Bondye pran plezi nan sa. Lè sa a, n ap evite tonbe nan tantasyon. Se tout bagay sa yo, si nou fè bay, jan de bagay sa yo, ebyen nou p ap tonbe nan tantasyon. Nou pral lapriyè Bondye ki gen tout pouvwa. Céleste Père, notre Seigneur, notre Dieu, Papa nou ki gen tout pouvwa, ki abite anwo nan syèl la, mil fwa mèsi Senyè pou gras ou, pou bonte ou, pou fidelite ou, pou amou, konpasyon ke ou gen anvè nou. Senyè, a chak fwa nou wè se nou k ap viv toujou, nou santi nou kontan, nou rejwi, paske Senyè, nou fè bagay ki pa an amoni avèk lapawòl ou chak jou, men Senyè, ou toujou kenbe souf la nan nou. E se de menm jan tou ou fè pou chak frè e sè nou yo ki jwenn chans pou tande nou. Mèsi Senyè pou sa w ye, pou sa w fè, pou sa w ap kontinye fè de nou. Konbyen moun ki ta renmen viv toujou, men ki pa jwenn okazyon sa pou yo la. Men nou menm Senyè, malgre nou gen èdmi an k ap tante nou chak jou pou fè nou tonbe, men Senyè ou toujou la pou nou. Se sa k fè nou mande w pou w kapab ban nou fòs, ban nou kouraj, ban nou sipò, andirans pou nou kapab sipòte eprèv, move moman yo. Paske Senyè Dye, Èdmi an ap talonnen nou jiskaske nou rive nan pòt syèl la. Men Senyè, avèk ou menm, n ap ranpòte laviktwa. San ou, Senyè, nou p ap ka ranpòte laviktwa. Se sa k fè, Senyè Dye Toupisan, nou vin nan pye ou nan moman sa, pou nou kapab chèche prezans ou. Senyè, se ou menm nou genyen, nou pa gen yon lòt ankò. Nou mande w souple, Senyè Dye, pa antre an jijman avèk nou, paske si w antre an jijman avèk nou, nou deja pèdi. Nan moman sa Senyè nou leve chak frè e sè nou yo, chak abòne nou yo, grandye k ap tande nou nan lè sa e ni menm moun ki poko abòne yo, ou va pwoteje yo, ou va dirije yo, yo chak yo gon pwoblèm, yo chak yo gon difikilte, yo gon bezwen Senyè nan moman sa. Nou mande w souple Senyè pou kapab di yon mo, pale aji pou yo. Gen nan yo ki malad, k ap mache nan doktè ki poko janm kapab jwenn yon solisyon. E gen nan yo, Senyè, pwoblèm yo sitèlman anpil nan yo, sou yo, yo pa konn kisa pou yo fè. Se tankou yo devan lamè ya, Senyè, yo pa ka travèse. Men yo konnen, Grandye, menm jan w te fè pèp Izrayèl la travèse a, se konsa yo menm tou, w ap fè pwoblèm sa yo ladan l nan kapab rezoud, desòt ke yo menm yo va temwanye grandè w kote yo pase, Senyè Dye. Nou remèt peyi Dayiti nan men w k ap travèse yon kriz jou aprè jou. Se move nouvèl, moun k ap mouri nan peyi sa Senyè. Toupatou wi gen kriminalite ap fè ravaj. Men peyi nou Ayiti Senyè Dye, li depase mezi tèlman gran Dye Toupisan bagay la dejenere jou aprè jou. Men Senyè nou mande w souple papa, peyi a se pou ou. Di yon mo pou Ayiti. Di yon mo pou chak Ayisyen. Pale pou nou, aji an favè de nou. Desòt ke Senyè Dye Toupisan, pou nou menm etanke Ayisyen, pou nou pran konsyans, desòt ke gran Dye pou nou met tèt nou ansanm, pou peyi nou kapab ale vè lavan. Men lavi nou nan men w, nou konte sou ou Senyè. Reste avèk nou, pa kite nou sèl, pa abandone nou, o non de Jezi. Amèn. Nou remèsye chak zanmi, chak frè e sè ki t ap tande nou. Nou di nou rete nan pye Bondye, pa dekouraje, pran anpil pwokosyon kèlkeswa kote w ye nan lari, pou Bondye li menm kapab pwoteje w tou. Mwen swete nou pase yon agreyab moman. N ap tande ankò nan yon lòt videyo.